Sosyal. Plizyè òganizasyon nan Solino, nou reyini pou n bay konferans de près sa. Kote, nou di, nou menm onivo de KCML, ki siyifi Kowalisyon Chofè Moto Legal, ki gen kòm prezidan Civil Moto, nou di wi a 100 pousan n ap piye 2 jounen de grèv, 2 jounen lari blanch, premye ak 2 fevriye 2021. N ap di tout paran kenbe timoun yo lakay yo. N ap di tout chofè machin yo rete lakay yo, tout chofè moto yo plake tout moto nou nan lari a. Paske lè n ap gade tout sa k ap pase, tout krim k ap fèt sou chofè moto yo, se bagay ineksplikab. Kote nou te gade masak ki te fèt sou moun Bèlè yo, presizeman Maya. Bon, gen plizyè moto, apeprè de yon kenzèn moto ki boule. Alò se kote chofè moto sa yo ye? Yo nan mizè. Yo pa ka manje, yo dan lensekirite. Nou menm nou di, fòk sa yo sispann anndan peyi a. Nou gen yon pouvwa iresponsab ki gen nan tèt li Jovenel Moïse. Li prete sèman sou yon konstitisyon e li vle vyole konstitisyon an. Daprè atik 134-2 konstitisyon an ki se manman lwa peyi a, se sou li Jovenel Moïse te prete sèman, li pa ka vyole l. Nou menm n ap di, nou menm nan KCML, nou di 7 fevriye 2016 se lè eleksyon prezidansyèl la te fèt. M ap di nou, si pa egzanp nou gen yon timoun ki fèt an 2016, nou menm nou chwazi al fè ak de nesans se an 2017, èske se lè ak de nesans lan fèt timoun nan fèt? Non, se an 2016. Se menm jan avèk Jovenel Moïse. Jovenel Moïse moute, eleksyon te fèt an 2016, eleksyon prezidansyèl la, men Jovenel an 2017 li te moute. Lè w pran 7 fevriye 2016, 7 fevriye 2017 ba w 1 an, 7 fevriye 2017, 7 fevriye 2018 ba w 2 zan, 7 fevriye 2018, 7 fevriye 2019 ba w 3 zan, 7 fevriye 2019, 7 fevriye 2020 ba w 4 an, 7 fevriye 2020, 7 fevriye 2021 ba w 5 an. Pa gen asòti de la, manda Jovenel Moïse fini. N ap di kominote entènasyonal la, nouvèl administrasyon ki te moute 20 janvye a, ki gen Joe Biden ki se 46 èm prezidan eli peyi meriken. N ap di yo pran nòt tout sa k ap fèt, tout masak k ap fèt nan katye popilè yo. Nou wè se gouvènman phtk, pwòp gang k ap fè l. Nou menm nou di, KCML, tout chofè moto, nou di nou pwale, n ap respekte 2 jounen grèv la. N ap di 29, 31, manifestasyon nan tout peyi a, tout 10 depatman peyi a. N ap di popilasyon ayisyèn nan pou yo leve kanpe kont fenomèn ensekirite sa. Nou wè sa k te pase avan yè. Yo kidnape 2 moun, yon elèv lekòl epi yon pwofesè. Akoz de pwofesè a pa gen kòb, yo touye pwofesè a. Elèv lekòl la, li la, yo fè kadejak sou li. Nou wè, nou di nou menm, kòm sendikalis, nou di deplore zak briganday sa yo. Pouvwa PHTK ap fèt, ki gen nan tèt li Jovenel Moïse ak tout gang li yo. Mèsi. Non pa m se Samedi Vention, pòtpawòl KCML, Kowalisyon Chofè Moto Legal. Mèsi.